Kanpe sou cha oubyen kanpe fraz a ap di, pran mikwo, foure tèl kote, pran tèl, sa pa diy de konpòtman yon prezidan. E jodi a, fò w kòmanse konprann e dakò ke gon majorite moun ki te fè silans a yon sèten moman, men ki di non, jodi a, se petèt stil ou, men ou se yon ansyen prezidan, ou aple pou w vin prezidan ankò, ou ka okipe nenpòt fonksyon nan Leta, fò w konprann ke gon majorite moun ki gon konpòtman yo pa dakò avè l. M byen kontan opinyon w. Opinyon w gen plas li nan tout kantite opinyon k ap bay nan sosyete a la. Men afè w di m fò m konprann nan, sa e bagay pou w pale a moun lakay ou. Non, ou dwe konprann. Wè, paske m pa oblije konprann anyen nan sa w di. Ou pale, ou pale, m tande, lè m pale a jenès la, m pale a jenès la, m di jenès la sa m ap di l la. Yè swa m te sou Ginen, m pale a jenès la, se kanaval ki t ap pale. Lè m kòmanse antre nan pwofondè jenès la, tout moun bliye kanaval. Epi yo kòmanse ap tande, e pa yon ansyen prezidan non, yon moun. Paske ansyen prezidan pa vle di yon merd. Yon moun k ap pale avèk de jèn. Epi tout moun bliye kanaval, tout moun antre nan pwofondè sa m ap di a. Donk lè pou m pwofon, m pwofon. Lè pou m light, m light. Epi lè pou w panse sa w vle panse a, m ba w dwa panse sa w vle panse a, men pèmèt mwen panse sa m vle panse a tou. Mèsi bokou. Ansyen prezidan, men m ap swiv ou la avèk anpil enterè e m byen kontan ke ou fikse de moun ou di ki reprezante sistèm nan e ki, selon ou menm, responsab de tout sa jenès la gen kòm pwoblèm. M kontan lè m tande sa e m dakò, m tèlman dakò ke se de moun sa yo ki fè jodi a fon Petro Caribe a dilapide, 3,5 milya dola dilapide. M kontan wè jodi a se de moun sa yo ki fè mache Fontamara a kòb la dekese l pa janm ka fini. M kontan konnen ke Pak Sent Terèz nan rapò ki fèt, kòb la miltipliye plis ke sa l te dwe fèt la. M kontan se de moun sa yo ki responsab sa. Mwen kontan tou lè m konsidere vyadik Dèlma, sa yo rele polis kouche oubyen pon oubyen kawach la, Dèlma a ki fèt la. Mwen kontan konnen tou se de moun sa yo ki responsab kòb ki te la pou l te fèt la, li te double pa rapò a ansanm rapò ki fèt, rapò o nivo Sena. Mwen kontan konnen anpil nan oditè nan pouvwa ou te ladann nan, gen kay aletranje. Mwen kontan tou konnen se de moun sa yo ki responsab ou jwenn prè pou anviwon 9 milyon dola ou di pou fè yon kay bò lanmè. Mwen kontan ke se de moun sa yo ki responsab ke gon minis sante ki siyen yon kontra avèk yon mò. Alò m kontan ke konnen se tout moun, se de moun sa yo ki bloke devlopman peyi a. M ap poze tèt mwen yon kesyon e ou menm tou, kilè. Non, pandan w fin avanse yon pakèt bagay la, ban m yon chans. Non, m ap vini, non, kesyon ap vini. Non, ou pa gen pou poze kesyon. Non, m gen pou m poze kesyon. Non, pa sou baz tout sa w di k fo yo, tout sa w di yo pa ka pwouve yo. Ou pral reponn, ou pral di yo fo. Ou chita la, ou pral di yo fo. Ou di yon moun siyen yon kontra yon mò. Ou pral di yo fo, paske ou pral reponn. Ki bò yon moun, kot mò a ye pou siyen kontra avè l? Ou di m prete 9 milyon dola, ou di m prete 9 milyon dola labank, m pa di w ou pa ka pwouve l. Se ou ki te di ou prete kòb labank pou bay. Non, men ou pa ka di 9 milyon. Mwen pa ka di, mwen pa di 9 milyon, se yon ti mantè. Ou pa ka nan figi moun w ap bay manti, ou son ti mantè, mò gra, ou son gwo mantè. Menm jan ou son gwo vòlè. Sa pa fè, ou pa ka pwouve l. Mwen menm m di w mantè, m pa pwouve l, tout sa w di yo fo. Ou rele m vòlè, ou pa ka pwouve l. Egare. Ou son egare. Ou gen bouch pou pale, ou pa ka di anyen ki gen valè. Wa, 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 wa. Ou ka rele m vòlè, ou pa ka pwouve l. Ou ka rele m mantè, ou pa ka pwouve l. Mwen m ka rele w mantè paske m ap pwouve sa w di a pa vre. W ap gen chans pou reponn. Non, m pa reponn yon kesyon ki sou fòm manti. Ou fikse de moun. Ou son ti mantè. Ou fikse de moun, ou di se yo ki son ti egare. Ou se laprès al pran enfòmasyon anvan w ouvè dyòl ou. Pa ouvè dyòl ou pou di kaka. Pa ouvè dyòl ou pou di kaka. Mantè, egare, blofè, blofè. Blofè, ti egare. M konnen dosye sa t ap deranje w. Kanaval 2018, aswit, maka. Ou sou Maten Karayib, n ap kontinye e mwen poze, mwen poze. Epi mesye, si nou nan Maten Karayib, n ap etenn mikwo m, di m ale. Pa etenn mikwo m. Non, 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 nou te pran poz. Epi e pa ou k ap dirije emisyon an tou. Non, nou pa fè sa, pa anyen isi. isi a. Wi, m konnen m Ou pa anyen isi a. Bon, m pi chèf isi a pase w. Wi, tout bagay nan peyi a, m konn sa. Bon, m pi, isi a m pi lakay mwen ke ou. Si w kontinye Radyo peyi a, nou pa vye djòb ou gen la. Ou pa anyen nan radyo a. Nan risk pou m ale, m ka kite Ou pa anyen nan.